Yo, Sindy, kite ton fè la, men. An, a vle di ou vrèman fè sa? Yo! Fè m desi wi, men. Epi, ou santi w konfòtab apre kite sa w sot fè a la, men? Pou sa? Yo! M wont pou ou, sensèman. M pa konprann, moralis ou ye? Fè afè m pou afè m. Ou la w ap pede pale nan tèt mwen. Ou te ka ban mwen l? Dat m fè dan lasante telefòn pa t janm ban mwen l. Kounye a la m gen telefòn mwen m fè afè m mwen lè w pale avè m. Poukisa? Moralis ou ye? Ou la w chante, w chante, w chante. Poukisa? Telefòn mwen, telefòn ou. Ou k fè l oubyen mwen menm ki fè l? Ban m di w menm, ou konn sa ki plis fistre m? Se pou sa w al fè l. Epi ban m di w yon bagay, ou konnen m te renmen w menm. Cela veut dire que se ofri w telefòn ki te pral pwovoke m renmen w. Alò se prèv sa w te bezwen, yon telefòn? Sa pa deranje m non, ou te ka toujou fè l dayè. Ou ka, m pa kwè se mwen menm ki pral renmen tèt ou plis ke ou. M ka toujou renmen w, men sensèman, m pa kwè se mwen menm ki pral renmen w plis. M panse avan w fè yon bagay ou ta sipoze fè sa pou tèt ou anvan. Ou imajine w, si toutfwa pandan w ap mache devan epi betiz sa w sot fè an, pou bagay minim sa pou yon telefòn epi telefòn nan sot tonbe l kraze. Li pa menm dire menm 2 jou menm, kòman w pral santi w? Ah wi. Machè, m pa t panse sa. E m panse ke zak sa w fè a, bon, m ka konsidere l antanke yon zak, ou gen pou reflechi. Dakò? Samuel, mèsi anpil pou konsèy ou. Sèl sa m ka di w, al chache w fènwa w priye, tande. Bonswa. Bonswa. Sa depi avè lè w pede rele m pa janm ka reponn. Rele m? Bon poukisa w ap rele m la menm? Yo, m pa gen anyen m pral di avè w, m fin avè w deja, m pa wè pou ki rezon w ap rele m la non menm. Yo, depi lè pou fè bagay la avè m, pa wè non non. Pa wè règ, pa wè règ, kisa sa regade m menm? Yo, m ap di w menm, se yon deal nou te genyen menm. Ou fin fè deal lan menm nou fini. Èske m pa ba w iPhone? M pa ba w iPhone? M ba w iPhone. Ay di w tou wè se yon deal nou te genyen menm. Bagay sa pa regade m menm. Ay di mennaj ou pa wè règ ou menm. Serye la Sandy? Bon avan m dènye fè sèks ou di m konsa pou m pa di m sa, ki sans sa t ap genyen? Yo, gade non Lady, wè, tout sa w ap di la menn, sa e nan dèyè w. Yo, on deal nou te genyen menn, nou fin fè deal lan, nou fini. M ale tande menn. M panse ke zak sa w fè a, bon, m ka konsidere l antanke yon zak. Ou gen pou reflechi, ou gen pou reflechi.